Pierre Jean, ou anfòm? Bonswa Estherlie, m anfòm, trè trè byen. So, m kontan wè w. Mèsi, m kontan wè w tou. M kontan resevwa w Santo Domingo nan airport lan la. E avèk ki santiman ke w pral jwenn ankò yon fwa nan Chill Out? Bon, pa bliye ke se travay nou e feeling mwen se lè m wè ke m pral kenbe mikwo m sou stage. E Chill Out se, m ta ka di se lakay mwen, se yon kote ke m jwe anpil. Epi avèk djaz mwen ankò kreyòl la, tout moun konnen ke mwen avèk kreyòl la se konsa nou ye. Ou wè sa m vle di w lan? E travay mwen avèk Ti Joe nou fè, e ki pote anpil siksè. Donk, demen si Dye ve, nou pral fè yon bèl bagay sa avèk anpil kè kontan ki fè m la jodi an. Ok. Mizik ke ou fè ansanm avèk Kreyòl la, nou konnen ke li deja entènasyonal e m pa kwè se premyè fwa ke nou pral pèfòme l ansanm. Èske m twonpe m? Non, non, se pa premyè fwa. E mwen ak Ti Joe nou jwe mizik sa a plizyè fwa. E nan fèt kreyòl la, gen de kote e djaz la jwe ankò, mwen la. E m ka di ke n ap kontinye fè l paske demen si Dye ve se Pierre Jean Kreyòl la, donk nou pral fè yon bèl bagay. Donk n ap kontinye fè l jan n konn fè l deja. Ok. E ki atant.